boo, m ap vin ba ou l, ok? Dakò. Dakò. Wi, men pran yo la pou mwen, cheri. Ou konnen m ap fè w rive kot ti mesye yo anba la, ou konnen. Ou pa janm pa pral kot ti mesye yo. Ah, men cheri, ou konnen nèg yo zanmi m yo, m pa ka di kite yo, konn bagay la. Men anvan m al anba a, m ap fè w ti chita pale sa w cheri. L ap bon. Chita la. Ay! Ou pa janm pa rele lè w chita. Kò m k ap fè m mal konsa, vye travay la prèske fin avè m. Wi cheri, an palan de zanmi w lan, kilè l ap vin la menm? Bon, m pa fin konn ki jou l ap vini non paske li te di m konsa l pral dèyè malèt li a men mwen poko wè l. Bon men piga e moun yo k pa vle kite l vini k fè l poko rive la non paske li te di m li te di l ap vin la e malèt li l al dèyè. Ou pa rele l? Non ki bagay moun sa. Bon kouzinye te gentan mete l deyò deja. Non ou pa pale avè l non. Cheri, ebyen sa w pral fè pou w eseye ekri l pou w wè, pou w mande kisa k pase l ki fè l poko vini, e sa pou w ta eseye fè wi. Mwen m pral rele l talè epi tou pou m konnen sa k pase ki fè l. Men m kwè nan jou yo la l ap vini kanmenm. Ebyen dakò cheri, mwen pa gen pwoblèm non. Humm kounya la m konnen lè w ap soti la w pap janm retounen, w ap wè sa m ap fè w lè w vini tande. W ap wè e ou wi sa. Lè w pati cheri, pa gen fanm pale non cheri. Ou genlè pa fye mari w. Kan m fè w konfyans ok, m fè w konfyans anpil anpil e m pa met nan tèt mwen ke w ap twonpe m. M pap fè w bagay konsa cheri. Ou wè ki stil de nèg m ye, ou wè ou gentan konnen mari w pap twonpe w, ou konn sa nèg ou pa vre. Menm si yon moun ta vin la li di w ah m pran kwit nan yon bagay sesi sela, ou mèt kouri dèyè l di l manti paske. Mwen m fè w konfyans, ou konnen m fè w konfyans. M fidèl cheri. Bon gen fi k wè m nan lari yo rele m mawozo. Poutèt kisa? Poutèt jan yo wè m pa nan afè fi ankò ditou ditou ditou. Dayè m renmen madanm mwen, madanm mwen renmen m, m pa nan afè lòt fi, m mèt kwè nan mwen. M konnen m fè w konfyans. M konn ki moun m gen nan men m tou. Dakò. Mais je t'aime. Je t'aime aussi chérie. Ok. Ou fè m. M ap vini. Talè konsa m ap vini. Piga w rete non. Non cheri, m pap rete. Kiyès sa? Ki James sa? Zanmi m nan beb. Sa gen la? Bro, se byen la patnè. Dat m pa wè w. Oh, Poze. Beb chita la. Ou mèt. Jemmy al chita la cheri. Chita non beb. Ok. Ou rete m sou wout mwen la. James, apa m pa janm wè w. Ou konnen cheri m la. Di m sa k gen la. M poze. Kòman aktivite yo? Tout bagay anfòm, ou konnen nou la n ap gade. Mari w kòman l ye? Sa va byen. Enben men mari m nan la ou konnen, l ap fè bouch mwen pale. Ou konnen frè, nèg poze. M ap swiv. Non pa m esplike ou menm frè. Mwen pa prèt James. Ok ok. Di m non kòman mennaj ou ye? Ou konnen m pou kò m, m pa gen. Ou toujou ap di w pou kò w. M pa janm renmen lè w ap di sa. W ap jwe nan lari a menn, w ap jwe nan lari a wi depi w ap viv san fi menn w ap jwe wi. N ap chache. Epi tou m te byen gon ti bagay pou m te di w tou wi. Zanmi w gen zanmi. M gen yon bèl ti dam k ap vin la, yon ti zanmi m. Ok. Kòm li pa gen mennaj, kòm e zanmi nou ye depi lontan, ou konnen. E baz nou ye, w ap lage lanmou. Gen anfòm, gen bagay. Ah ah gen bagay. Ki ti zanmi w? Ti dam k ap vin la, beb. Enben, ou biznis ou gen k ap vin la? Beb, pa di sa, li e zanmi m. Non, ebyen ban m di w, e moun nan k pral konnen pou l fè chwa l, ou pa ka nikman di konsa jis w ap lage ti zanmi nan men l, m pa kwè w ka fè yon bagay konsa, moun nan e zanmi w li ye, misye e zanmi w, ou pa ka nikman di non m ap lage zanmi m nan nan men w, ebyen se yon biznis ou pral fè epi w di m. Beb, ou konnen m pa yon jan de moun konsa, e zanmi tou. E zanmi m li ye, m ka jis fè yo fè yon rankont, men se pa anyen, oh. Mwen pa di w anyen non, m di w si se yon biznis. Beb, ou pa bezwen panse konsa. Ou mèt pale, ou mèt pale, ou mèt. Kounya w fache la? Non, fache, fache pou kisa, m pa konn fache konsa non. Sèlman w di yon bagay, m jis mande w. Mwen m pa konn fache non, ou mèt pale. Ok, lè l vini la, epi tou, yon lè lè w vin la ankò w ap wè l, epi tou w ap fè konesans avè l, yon timoun. Trè janti epi trè. Trè saj. Wi, m kwè w ap renmen l. Ok. M kwè w ap renmen l epi tou. Ou pa ka di ou kwè l ap renmen l. Moun pa konn fè chwa pou moun. Babe, sa w gen la kounya la? Mwen menm m pap janm dakò avèw. Ok, èske si w gon zanmi w al lakay li, èske li pral di konsa wi, monchè, ou menm gen nèg sa, fò w bay sesi sela. Non mwen menm m pa dakò jan w di l la. Men se, banm di w bagay, se pa kòmsi e renmen m ap fè moun yo renmen. Mwen Paul ap pale a la Paul sa mwen di pa bay mwen, Diane ou mèt degaje non mwen m pale. A kilè w ap vini la? Mwen m pati an 9 è. Ok bye. A kilè w ap vini? M pa konnen. Kounya l ap fache l gentan fache la. Ebyen sa k pase? M konnen m poze. Men poukisa mwen wè l ap fache la? Li son moun konsa, li kòmsi pa renmen tankou la pou m ap fè nèg pou fi. Men se zanmi m ou ye. Men se zanmi m ye men ou konnen se konsa l ye paske li vrèman diferan. Li vrèman diferan. Ou gen pou wè la kounya la menm pale l pap pale avè m. Se zanmi m ou ye, ou ka pote yon konsèy pou mwen. Ou ka fè yon chwa pou mwen. Men li menm li ka pa dakò men antoulèka jan w wè m di w la m ap fè l jan. Depi l vin la epi tou m ap fè w wè ansanm avè l epi tou ou menm tou kòm m wè fason w epi tou m konn fason l. Ou menm kounya la ou konnen w ap pale ansanm avè l, w ap mete may epi tout pou ka bon. Men èske w panse l ap renmen m bagay sa yo? Men se ou ki pral pale ansanm avè l. Se ou, e pa mwen ki pral pale ansanm avè l pou ou, se ou ki pral pale ansanm avè l. Anpil dyalòg. Anpil dyalòg epi tout, tout bagay la. E m kwè l ap renmen w. Ok. Ou ka bay pawòl mwen tou. Mezanmi nou ye. M ap fè sa. Ok. Se byen pase m te pase wè w wi. Enben ok. M pa konnen kilè n ap wè ankò. M ap tann ou, tande. Ok, m ap pase wè w. Enben ale. Kiyès sa? Cassandra. Ah ok cheri map vini. Dakò m ale. Depi maten m chita map tann ou. Lari a pa tèlman, maladi sa tèlman lou. Bon men li. Pa gen pwoblèm. Mèsi wi, m vini. Banm fèmen pòt la. Kisa? Wi, kote sa? Si m pa t gen ou m pa konn sa m t ap fè. Ou konnen m ap toujou la pou ou. Wi, m konnen sa. Ou pa yon move zanmi. Se poutèt sa yo gade osi. Mwen menm m pral mete cheve. Pa gen pwoblèm. Mèt sou ou. Mèt sou ou. Sa e chanm ou an. Chita. Pa gen pwoblèm, mèsi. Fè sa w vle ladan, ok? Pa gen pwoblèm, madanm. Enben, ok. Fè yon ti chita apre sa, m ap tann ou deyò a, ok? Dakò, m ap fè yon ti repoze. Dakò. Mesye, mèsi wi Bondye. Si m pa t gen zanmi sa, m pa konn sa m t ap fè. Gade nan lari m t ap dòmi. Gade li konnen m ap vini, li prepare chanm nan kite pou mwen. Mèsi wi Seyè. Bondye konn tout bagay. Bon, ban m al deyò a pou m konn sa l ap fè pou m ka ede. Sista, kote mari w la m vin la m wè m pa wè l. Chita. Ou konnen gason, sa te maten. L al travay? Non, l pa al travay, non, l al kote zanmi l. Ah, ebyen, ou pa gen anyen w t ap fè, m t ap ede w. Kòm ou di m pa gen anyen pou m fè. Ki lè w ap fè l konnen? M di m chache mwen an, m pa wè. Chans pou mwen, lè m al, lè m tounen nan kay la, m vin gade, m jwenn malèt la anba galeri a. M vin pou pran malèt la, m pa jwenn ankò. M fouye pòt kay li a, m pa jwenn. Epi mwen lè kite malèt la deyò a, m pran malèt la, m jis tou ale. M pa wè l. Depi maten m ap domine avèk bagay sa ou di m nan. Paske m pa kwè pou yon moun gen yon kouzin li epi tou li pa ka viv avèk fanmi. Wi, poutèt jan m te di l la, e poutèt li t ap fè nèg la, epi m pa aksepte, li di m pran kòd la pou mwen. E ok madanm, m pral fè yon ti repoze. Kwè m li pa fèt nan machin nan, kò m ti fè m mal. Ou ale non, n ap wè pita, ok? Dakò. Toujou nan telefòn ou menm? Dakò cheri, ou konnen. Dakò madanm. Dakò. M byen kontan la paske lè mari m sòti, m konn chita la pou kont mwen, m byen kontan kounya m gen yon moun la pou m pale. Mèsi wi Jezi. Ban m avèk sa pou m fè la pou m manje la.